Travay konstriksyon wout prensipal Beladè a, boulva Léon Dumasset Estimé, nan depatman Sant peyi a ap vanse. Boulva Léon Dumasset Estimé a, ki pral vin pi gwo boulva peyi a, se yon inisyativ Ekselans Jovenel Moïse pou rann omaj a ansyen prezidan Léon Dumasset Estimé ki gen orijin li nan Plato Santral. Konstriksyon boulva Léon Dumasset Estimé a se konkretizasyon pwomès chèf leta a te fè popilasyon Beladè a 9 mas pase a. Anpil travay kòmanse fèt e kòmanse reyalize. Donk, se pa pawòl anlè, nou wè l deja la, jan m di nou deja sou 5 kilomèt de wout ki sipoze fèt, nou deja pèse 4 kilomèt e kèk, donk nou rete yon ti kras travay ki pou fèt. Se yon boulva ki a 4 vwa monte, 4 vwa desann, gon tèplen santral nan mitan, k ap kòmanse Kafou Ditwa pou rive Bwa Degras. Vil la se yon vil fwontyè li ye, gen komès, li chaje avni. Alò nou mande tout moun nan 10 depatman an, nou gen pou yo. Sa vle di nou menm pòt nou ouvè, n ap tann tout moun ladan l. Pandan l ap onore memwa gwo potorik gason sa ki te sèvi peyi a, Prezidan Jovenel Moïse ap kreye kondisyon pou fasilite sikilasyon popilasyon Beladè a gras ak deplwaman karavàn chanjman an nan zòn nan. Travay sa ki demare la, se yon travay ki trè bon pou popilasyon nan komin Beladè la, paske di tan pase zòn nan e pou te pase ladann avèk anpil labou, lè gen sezon e nan sèk, se te toujou anpil pousyè. Donk si nou jwenn travay sa jodi a, ke nou wè se yon gwo travay li ye pou popilasyon an. Ke Beladè se yon chans li gen pou l jwenn yon boulva konsa. E nou te toujou konn fè jalouzi lè nou ale Mirebalais, n ale Hinche, nou wè jan vil yo, yo ouvè yo menm, epi nou wè Beladè se de sèl ri, pa gen yon ouvèti e gen espas pou l ta ouvè. Men nou wè kòm nou wè prezidan an li menm li dakò pou li pèmèt ke nou gen yon boulva, sa pral pèmèt ke vil la agrandi, sa pral pèmèt bay vil la plis valè, e nou menm Beladè nou kontan anpil pou nou wè prezidan an li ale nan lojik sa a. Anba lidèchip chèf leta a, boulva Léon Dumasset Estimé a ap swiv tout etap sa mande, nan lide pou l ka respekte tout nòm ak prensip ki etabli nan zafè wout, yon mannyè pou lajan taks pèp ayisyen an pa depanse pou bon tan. Aprè anviwon 15 mwa pouvwa, se toujou grès kochon an k ap kuit kochon an.